¿Sí sabes de Haití? Sí. ¿Sí? ¿En qué continente es? A ver si sabes. Es el continente de África, ¿no? Piu, piu, piu. On my way. Bow. Sa k ap fèt, sa k ap fèt, fanmi bon mwen, jodi a ankò nou retwouve nou nan Soti Milko. Kote nou pral viv yon gran eksperyans isi an, nou pral gen yon pakèt konpatriyòt ki akonpaye nou, ki pral viv yon eksperyans nan bato ou k ap gade la, e pral gen mizik, bwason, epi rete branche pou kapab swiv rès sa k pral pase yo la. Xochimilco! Nou twouve nou nan Xochimilco. Xochimilco se yon zòn ki nan sid kapital peyi Meksik. N ap pran yon vibe ki vrèman diferan, m santi m Ayiti, n ap wè mayi m nan men m, m ap byen pase, e kannòt, tout bagay ap byen pase. Xochimilco se yon mo ki vle di jaden flè. Xochimilco en español es campo de flores. Es una palabra náhuatl, este, y en ese lugar vamos a encontrar pues muchas islitas que llaman chinampas. Il sa yo ke yo rele chinampas la, se des îles ki remonte a yon teknik agrikilti de trèzyèm syèk, douzyèm, trèzyèm syèk apre Jezikri, byen antandi. Si podemos ver las chinampas, son varias islitas que remontan a una técnica de agricultura del siglo XII, del siglo XIII. Sèl sa ki pa fè m plezi, se ke jodi a m pa vini avèk mayo ban mwen. M santi m ap mal pase. Sou pakou a nou pral wè anpil bagay, n ap wè mariachi k ap byen pase, k ap fè ti mizik, n ap wè moun k ap enjoy yo, n ap wè moun tou ki vini an koup, n ap wè fanmi. Donk se yon zòn kote ke ou menm, si ou pa gen twòp bagay w ap fè le weekend, ou ka vini la, ou vini enjoy ou ansanm avèk zanmi, ansanm avèk fanmi. Ou ka vini pou kò w tou, ou ka vini a mennaj ou. E 750 pesos se pri w ap peye pou inèdtan pou tout kannòt la. Sa vle di si gen 20 moun nan kannòt la, se 20 moun w ap divize kòb la pa 20. Si se 10 moun, ou divize kòb la pa 10 moun. Donk, se yon bagay ki vrèman enteresan, se yon trip ki vrèman enteresan nou pral fè avèk Bon Mwayen. An nou swiv kòman evolisyon, kòman dewoulman pakou a pral ye. Gen yon bagay, gen yon sipriz, n ap kite l dèyè pou nou. E se Isla de las Muñecas, se yon il kote ki gen yon pakèt poupe. Il sa a, se yon il ki gen yon lejann dèyè l. Donk, n ap eksplike nou pi devan. An atandan, ann al swiv kòman pakou la. Mwen menm m ap pase, m ap byen pase la avèk mayi m. Ah, on det wi. Bon, kounya la m pral eseye pou m wè si m bon, si m ka travay. Voy a ver si puedo trabajar en eso, ¿verdad? M pa wè qué tan bueno m fè. Ah, ah. Si? Ou wè longè l? Ah! Oh! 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 Ah, está duro, sí. ¿Lo va a llevar? Ah, no, no soy bueno para trabajar en eso, sí. No. Tiene su chiste, sí. A ver. Fuerte. A ver. Ah. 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 El último. Hay que sacarlo todo. No, a mí no me gusta sacarlo todo, me gusta tenerlo dentro, pues. Ah! ¿Por qué no llega? Kòman w ye menm jodi a, Evelyne? Bonswa, bon mwen, m santi m kontan pou m vin viv bèl eksperyans sa. W ap wè nou gen pakèt pope dèyè nou la. Kisa w panse pope sa yo sinifye? Kisa yo vle di menm isi a? Poupe sa yo. Poupe sa yo, an Ayiti, nou deja konn sa yo sinifye. Men isi an, m wè yo gen yon lòt sans. Yon lòt sinifikasyon. Paske an Ayiti, m t ap di se moun yo pral touye, yo vin krisifye la. Men isi a, m wè se yon lòt sans li genyen. Èske si mwen menm vin fè eksperyans lan, èske si m vin mete yon poupe la? Si w vin mare yon moun la, se sa w vle di? Wi, si m vin mare yon moun la, èske moun nan ap damou? Non, si w vin mare yon moun la, m garanti w moun sa damou jiska lamò. Jiska lanmò. Moun sa damou jiska lanmò. W ap mouri, moun sa pral mande pou l nan sèkèy la avè w. Wi. Bon bagay. Ebyen, m ap mare moun mwen. Mare moun ou la. Mare moun ou la. Alò, nou menm k ap swiv nou Meksik, si w gen moun ou bezwen mare la, vin Xochimilco. Apre sa, kontakte ban mwen an e n ap pase w kontak la. On dyaspora Etazini k ap fè grimas. On dyaspora ki pa vle fè ti depans Western Union nan chak mwa, donk n ap vin mare l la. Vwala, nou apwouve? Apwouve! Alèz! Nou twouve nou nan Repiblik Isla de las Muñecas. Isla de las Muñecas se il kote ki gen yon pakèt poupe. Donk, nou menm kòm Ayisyen, lè n gade sa, nou ka gen lòt referans. Men sepandan, 1950, ane 1950, gen yon mesye ki t ap viv isi a ki te rele Don Julian, Julian Barrera. Mesye sa, yon bon lè konsa, pandan misye leve, li jwenn yon ti dam ki mouri nan rivyè Xochimilco a. Kounye a la, misye pran ti dam sa, li antere l nan chanm lakay, nan lakou lakay li. Yon semèn aprè, misye vin jwenn yon poupe menm kote ti dam nan te antere a. Donk, lè misye wè sa, misye pran poupe sa, li mete l devan lakay li. Donk, apre sa, misye vin santi yon nesesite pou l ap fè koleksyon poupe. Misye pran depi se poupe l jwenn nan isla a, epi li mete l nan lakou lakay li. Yon espès de pwoteksyon, paske leswa, misye toujou genyen, kòman w di fantasma? Fantom. Wè, fantom. Fantom ti dam nan ki vin nwi l. Donk li pran poupe yo, li enstale yo lakay li konsa. Nan il orijinal la, genyen anviwon 2500 poupe ou plis ki kòmsi pandye jan nou wè sa yo pandye. Jodi a se yon sit touristik li ye, se yon sit anpil etranje vini, gen moun kòmsi ki gen poupe ki pa itil ankò, yo pran yo, yo vin kòlgale yo nan il orijinal la. Donk, se pratikman istwa sa ki genyen dèyè Isla de las Muñecas. Donk, Julian, misye mouri an 2001. Misye gen pitit pitit li ki te kontinye bay isla mantenimiento. Apre sa, pitit la vin mouri an 2019. Men sa ki kirye, se ke ni Don Julian, ni ti pitit la, ni pitit pitit la, yo toule twa mouri menm jan. Yo toule twa mouri nan dlo a, jiska mentnan pa gen kenn moun ki konnen egzakteman kòman yo fè mouri, tou senpleman yo vin jwenn kò yo nan dlo a. Donk, an gwo se sa, se yon bagay petèt ki pa gen menm konotasyon avèk Ayiti, men se yon il mistik kanmenm ke nou ka konsidere Meksik. Men kote medam. Kote w damou, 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 men kote w mare w tande. Si w bezwen wè men kote w mare w tande. La w ye. Kote w ap di w damou, fidèl. Kote w fidèl sa? Te janm gen fidèl vre, men kote w ye. Vakabon. Nou rive nan fen trip ke nou tap fè avèk Ban Moray, m avèk 2 potorik gason. Jwè misye la, misye, wè, mwen menm jan m ye la, m mezire 1 mèt 80. Sa vle di la, si w wè misye konsa, se yon nèg ki nenpòt 3 mèt. 1 mèt 30. Pase, sa k ap fèt? Monchè, m anfòm. E misye se, misye gon pakèt kapasite, misye gon pakèt bagay la, fè yon pakèt chapo. Misye aktè, misye pa foutbolè ankò? Ex footballè. Ex footballè. Misye se te gadyen, gadyen ki ekip? Gadyen. Misye te gadyen, misye antreprenè, misye manadjè. M ap kite l prezante tèt li. Donk, Maslin, kòman ou pase e pakou sa ke ou sot viv avèk Ban Moray? Èske ou ka rekòmande e yon moun vin vizite Xochimilco, ki aktivite ou panse yon moun ka fè Xochimilco? Epi rapidman bay pèp la yon ti prezantasyon de ou. Bon, bonswa avan tou, m salye tout moun ki pral gade videyo sa. Mèsi anpil avan tou freo pou envitasyon an. Alèz, mèsi anpil. Bon, pou moun ki pa konnen, mwen se Camille Maslin, e mwen se ayisyen. Mwen se ayisyen, m soti nan Nòdès, Derak. E se yon plezi mwen menm, m ap viv Mexico, m gen 4 an depi m ap viv isi an, m pral gen 5 an. E m se ex foutbolè e seleksyonè e modèl, modèl, aktè, antreprenè, manadjè. Pakèt bagay. Eksetera. Etsetera. N ap kite etsetera pou rès moun yo defini. Alò, Maslin, kòman trip Xochimilco a ye? Kisa w viv ladan? Èske w renmen vibe la? Èske w ta ankouraje yon moun fè menm bagay la? Yo, se sa ke m toujou ap di tout moun. Moun k ap viv Meksik yo toujou met nan tèt yo ke isi Meksik pa gen kenn lye touristik, ke ou ka vibe, ou ka fè tout bagay. Yeah. Men isi an la, antre zanmi, ou konprann, 10, 15, 20 zanmi, Yeah. 1000, 1500 peso ka ba w yon plezi ekstraòdinè, ou konprann? Alèz. On weekend, ou vin la, ou vin enjoy ou. Moun yo pa strese tèt nou, chèche konn bagay yo, ba yo sou bann bagay bazik yo ye. Yeah. Tcheke pou Bon Moray, n ap jwenn tout bagay yo sou paj yo. Si nou bezwen enfòmasyon. Alèz. Bon Moray menm, e fè tou, non? Wi, nou fè tou. Mezanmi, tcheke nou. Si nou bezwen tout bagay, tcheke Bon Moray, n ap jwenn tout bagay. Alèz, alèz. Se te ekstraòdinè, fanmi. Mèsi anpil, frè m. Mèsi anpil. Si w ap swiv, ou byen pase. Danse, moute, danse, bagay la te bare. Alò, Kami, se te, dizon, animasyon kannòt ke nou te pran an. Donk, nou fè yon bèl trip, nou enjoy nou. Anpil moun kòmsi atire pa vibe ayisyen. Donk, m panse nou fè yon bagay vrèman enteresan. Paralèlman, nou genyen avèk nou Big Boss sa. Pale avè nou non, pale avè nou. Pale avè nou. Kòman w rele? Bonswa, non pa m se Almeida Marcel. Fon ti vire, fon ti vire bay kamera a. Kòman w rele? Bonswa, non pa m se Almeida Marcel. E m kontan avèk Bon Moray jodi an, ki te fè nou yon gran envitasyon pou n te patisipe avè l isi an lak Xochimilco. E m panse nou te pase trè byen, trè bon moman. E ankò yon fwa, jodi an se premye me, n ap raple nou jodi an se jounen mondyal di travay. Donk, se a felisite, mesye a fè yon bon travay nan moman sa la. Donk, yo pwouve ke se bon travayè e n ap avanse nan Meksiko. Alèz, alèz. Alò, ou menm, ou t ap enjoy nan fason pa w, e pa t menm jan ak Maslin, pa egzanp. Men kòman ou ka ankouraje yon moun vin fè yon ti trip konsa nan Xochimilco avèk zanmi oubyen fanmi? Monchè, n ap ankouraje moun yo vini paske trè souvan majorite nan konpatriyòt nou yo, majorite ayisyen ki la yo, yo toujou di bon Meksiko pa gen okenn kote, pa gen lwazi, pa gen kote pou dekouvri. Monchè, m te pase eksperyans lan trè trè bòn, yon trè bòn eksperyans. Se a felisite mesye, ankò yon fwa, mèsi pou lenvitasyon. Mèsi anpil. Alò, pa bliye, swiv Ban Moray. Ban Moray sou TikTok, nou sou Instagram, nou sou YouTube, nou sou Facebook. Epi, pa bliye, sa ki pi enpòtan, ou ka vizite Meksik avèk Ban Moray, menm si w pa Meksik. Ret branche pou yon pwochen videyo. Mèsi anpil. Ban Moray, mèsi. Bon bagay. Bon bagay. Alèz. Ebyen, salud Paul, ban Moray. Salud.